pa vre, e pa sa m wè a. E pa vre. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Apa e foto pa l yo sèlman l poste, valè foto m fa fi a. Oh, oh, non, fò m rele l. E pa vre, e pa vre. Alo, Sara! M pa konprann sa k pase a. E sou, m ale sou Instagram, sou Facebook, m wè valè like foto w genyen, epi m pa wè youn nan foto m fè avè w sou plaj la. M pa wè youn poste. M pa wè foto yo, m pa konprann sa k pase. Hey! Enben se bon pou mwen. Oh. Ban m di w ti bagay. Lè w ap soti, ou pa janm pran swen pou gade m? Oh! Non, ou pa janm pran swen pou gade m. Oh! Sa vle di, aprè tout imilyasyon sa m fin pran sou plaj la ansanm avè w, ou rive sou plaj la, men gwosè pim vant ou, men gwosè tèt ou. Fi frekan. Ou gen foli fè tout bagay, e l sa laplaj te kenbe w, ou gen foli fè tout bagay, tout moun ap gade m sou plaj lan. Kounya la, ou te bezwen pou m t al pran foto m avè w, oke, pou m t al poste sou Facebook. Waw! Bon monchè ou pa manke pa oran. Bon, lè nou soti kote nou soti yo, men gwosè zòtèy nou. Lè nou wè fanm bouri sa nou pa koupe yo kout je. Oh, bon, bon, e pou te machin mwen, e pou te dakò pati avè m eta m te ye a, ou te dakò pati avè m, ou te avèg lè w t ap pati avè m nan? Ou pa t gentan wè eta m? Antouka, antouka, si e sa w fè, men si e sa w fè, w ap remèt mwen tout kòb. Tout kòb m te depanse pou ou, ou mèt voye tout tounen ban mwen. Kòb m mete gaz nan machin. M t achte yon pla pwason pou ou mori. Ou di m ou pa t gen bikini, m achte bikini pou ou nan wout la. W ap remèt mwen tout lajan sa yo nèt, tout lajan sa yo. W ap remèt, voye yo ban mwen. Oh, enhen m pral remèt ou wi. M pral remèt ou yo. Paske w pa konn soti a bèl fanm fwi. Soti a bèl fanm se gratis. M pral remèt ou yo. Enhen m pral remèt ou yo. Men gwosè zòtèy nèg la, men gwosè pim vant nèg lan, epi pou m t al poste sou Facebook ansanm avè w. Men monchè, ou pa manke pa anpil. Oh, ou pa manke pa anpil. Anplis, ou konn sa k pase? M te wè w t ap fè sou telefòn pa w lan. Malè avè w si foto sa yo manke rive sou Facebook. M ap bloke w tout kote e w p ap ka rive sou telefòn mwen ankò. Bon, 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 m ap poste yo menm. M ap poste yo menm. Ou gen foli. M ap poste yo. Ou gen 6 pak? Jan w ap pale a, ou genlè panse kèk nèg 6 pak ou ye. Oh, ou pa t ka chache yon nèg 6 pak? Ou te gentan wè, ou te gentan wè m pa t 6 pak. Ou p ap pase m nan betiz konsa. W ap poste foto yo oubyen mwen m ap poste yo. Voye m lajan m tounen bon mwen. W ap ede ekri sou Facebook lè w ap mennen, w ap mennen, e moun ki mennen w nan ou pa poste l.